Evolusyon nan kat dosye ki ki pouwe avèk asasina prezident P.I.Yan, ki se prezident Jovna Moïse, ki nou konè ke neg politik avèk neg sektor privé des afèr, te y asasine le 6 privé 7 juyè 2021. Frèm avèk sèm, la justice deside pou ke li kontinuè asasine la fami Moïse la mèm. Se la fami Moïse mèm ke sistem judisiye haïsyen, Deside pou lta fini. Sistem judisye a deside pou ke yo ta sal imaj madame prezident ke nou konen aparel judisye sa. Te utilize pou voal pou lte ede des asasin al asasine madame prezident avek prezident ebe eh bon diyo nan selatri la te di ke misyon koup prezidansel sa pou kou fini, madame lan aprete, ese li kap toune zo prasouan, pou kouke nan goj, neg avèk fam, kafe politik, nan klas politik dan sasayan, neg avèk fam, ki swa dizan rele tèt yo, om da fèr, ou bien klas dominant, matin mou yi aprete la, kom ekzamp vivan, kom moun ki kon tout dosye yo, kom moun ki te konen, Efectiveman, tout moun ki tap menase Maril e li men, tout moun ki te pouè pou assassine Maril e sa kelvin genyen kom informasyon sou tout moun ki implike l'assassinasa. E ben, la justice Haitienne deside pou ke yo piye tine anket sou assassinat prezident Jovenel Moïse la. E Sa fèm mal anpil, pou mwen, se prop sistem judisyen pe im, kap ede de neg asasine de sitwayen Haitien. La justis Haitien pe jovelen Moïse. Ya. Yeah. Juge Haitien ou pe Moïse. Green bagay. Moïse Jovel Moïse. Mais ma dit mission a Moïse constate qui Jean nous préparé l'assassinat papal. liouen, ils le comprennent. Jovel Moïse, gardez dans quel niveau le système judiciaire pays a impliqué jusqu'au coup l'assassinat papal. liouen, ils le comprennent. Et je ne pas dire avec tout juge qui pensait que, après avoir impliqué jusqu'au coup l'assassiné, 58e président pays, qui c'était président Jovenel Moïse, je ne pas juste ça, petit Jovenel Moïse, je ne peux pas quoi que le connaître je ne pas quoi que est en Ça veut dire que... Ki yon jen gason ki se vre petit jovenel, ki kompren nou trebyen nan peyi sa, e ki deside goume d'arache da pye pou l jen justice pou papal. Moun kap kritike jen, jen gason an, kom kwa ke lap fe müzik, ou il te soupoze se si, il te soupoze se la, si il te chachon mitra et pou l dal fouton moun an balan ba, premye moun ki tap di se kriminel e premye moun yo tap fe pase kompigo teoris se li men e nou gen ase pouvoa pou nou fel pase kompigo asasin e deme si te ve nou tap di se li ki masakre papal e me defet li nou peyi kote ke la loa respekte moun respekte la loa li nou peyi ki nye sanoure le etat de doa se Kanada e nou nou moun ki pa nipot e moun Temps a évolué. Juge haïtien, yo a cherché à manger. Il a cherché à manger. Il a détruit la vie. Y a cherché moi parce qu'il n'a pa pas payé. Il vient en cocorate, il vient en chien. Il est pauvre si yo pas rentré dans le Et tout juge qui vient en Haïti, c'est dans le volant, c'est dans la corruption. Période. Pas un juge haïtien qui a bien, qui est dans 100, dans 200 000 américains, si ce n'est pas dans Zach Malhonnête. Never. Avec chaque 75 000 goudouins, quand on a foutu un nid. Eh bien, on Attendez là. Et Martine Moïse, ancienne première dame de la République. Martine Moïse subit en pile persécution. Et peut-être que Haïtien qui ne doit pas au courant de ça. Est-ce que nous connaissons que, après l'assassinat du président Jovenel Moïse, Martine Moïse a décidé pour que... li de vive nan peyi ya, mi se pa nan menm kaya la, baske li pa tap kapabrite nan menm kaya la. Matin Moïse tap pral vive nan yon kaya, nan zon antre komine Delma e komine Tabar e komine Petchonville. Medi se 3 komine e anvwa zinan. 3 komine limitrof. Delma, Petchonville e Tabar. Nan pret Mais dis, bon, pas bah, besoin de dire qui zone Sauf ke, mdi, toa, poun, geta, wena, zon, que depuis, je dis, entre trois communes, tout le monde est dans qui zone qui n'a pas parlé. Est-ce que nous connaissons que Ariel Henry, tu vu un commando à tirer sous le cas de Matin Moïse, tu fait Peut-être que la vérité, ça n'a pa pas parlé. Pour Martin Moïse, pas assassiné parce que Martin Moïse représenté une véritable menace pour les assassins de Jovenel Moïse et toujours parce que nous voyons que depuis Martin Moïse, même en tweet qu'il fait nous voyons panique totale et, et en cœur sauté et toute qualité de problème Martin Moïse fait peur avec les assassins de Jovenel Moïse Eh bien Martin Moïse obligé mettez la distance l'abgoumé en silence Pi gwo problem sistem nan, eleman ki fè pati de sistem nan ki asasine prezident P.I.Yan, ki se prezident Jouvenin Moïse, pi gwo problem yo, sa ke Martine Moïse pa dwe egziste, e se sakripi grav. Ok, dezolei. Pi gwo problem eleman ki fè pati de sistem nan, sa ke Matin Moïse pa dwe eg, egziste kom moun anko. Paske yo estime ke sepigo ewe ki fet leke yo al asasine prezident, yo panse yo tou yo madam nan, yo pat konfirmé asasina madam nan. Yo fè yon tentatif de asasina avèk debi d'ekzekusyon sou madam prezident ki se prezident Jovna Moïse. E mè fwèm avèk sèm, Suite avec faux ordonnance, ordonnance tête en bas, ordonnance truquées, ordonnance planifiée. Que juge Walter Wesser Voltaire, qui se yon juge, que Paul Denis, Paul Denis est mette dans le système judiciaire. un ami personnel de Joseph Félix Badjo. un ami personnel de Ariel Henry. Il y petit chien devant la caille, José Pierre-Louis. Eh bien, te juge-là, te, tes es jeune support, José Pierre-Louis. Il y a un avocat régional Boulos, qui très connu dans la capitale il était sénateur en un paysant, Il est responsable du parti politique, il humains. Il est tout Il y aurait les de des mais ben son connaît pour faire coquin. OK Eh bien, monsieur, planifié. avèk ekip li, li joun konsultasyon pièr espirans, epresyon pièr espirans, pou yo fè tout sa ke yo konen pou yo fè viktim tounen bou nan kade asasina. Me yo fè li yo kabouyaj kote ke, eme, moun ki ta dwe rete nan silans yo pou la justis ap travay pou yo, moun sa yo diyen ap ma, yo pral fè moun sa yo mache devan la justis. Eske nou la? Ekzamp, Jovalen Moïse, Martin Moïse e plizèl ot moun anko. Le système n'est tellement fort. Il y a des gens qui connaît, et devant qui ont retiré les gens dans le cadre des dossiers. Par exemple, il y a Martin Moïse. Martin Moïse, c'est lui-même seulement qui a pris le cadre dossiers comme le monde qui a bataillé. Par exemple, on tout le monde qui à côté Jovenel Moïse net, il n'y a pas à côté Martin Moïse. Parce qu'il n'y a pas de besoin de Jovenel. C'était le président, il n'y besoin. Toutes, c'était des éléments qui font partie du système. C'est parce que Jovenel Moïse est venu venir veni au niveau côté que... Li vle fe bagay lan, el vle for responsabilize ten tou. Tout chaj lan se pa la prezidens ka potel, wap potel tou. De fet, ou te vin wak gouvan ma bouje et tout moun dwe travay. Kon sa, jo vnen Moïse, te komanse pase kom yon bet noy. E la prev, apre asasina prezidens, nou vin konstate ke, e eh ben, tout ne gyo se te de moun ki te bezwen ebe debarase ou de Jouvenin Moïse. Jodi an, nou vin pale de dosye asasina prezident Jouvenin Moïse, pou ne eksplike ou ki kalite manev ka fèd bo kote sistem judisièr haisyen an, pou ne gyo kache verite lan sa ki pase la asasina sa. Retene emisyon sa, a, paske nou pral bo an pil ki choy. Entre tan, chef revolutyon an, ki se komanda Gifilip, pale. Komanda Gifilip, pale avèk nasyon an, li pale avèk piya, nan yon ti audio ki dure kelke menut. Mba men mpwèl rive, set menut. Nou wal fòt an de tout alèr. Retene emisyon an, E pi, nap gen pou nou fon kou de pat, lòd bo fon tir lan, e nou raprive da habon, <coughs> e napre e l fon pale avèk tout Aisyen kap viv sutey to a Dominiken, e syoutou Aisyen ki trevin lè rabyon. Nansan sa, sa map di denje pou Aisyen kap viv an Republik Dominiken. Gen yon magistra, nan provins a Dominika ni nan zon da Habong, ki bayon dele de 5 jou avèk Aisyen kap vive la komine ni an, nan distri kote lap dirije an, pou yo kite teritwa ke lap dirije an, teritwa sa. Pou misye kapab planifiye krim ke l pral fè a, ou bien justifier crime que le pral fait soit ici en tout di ici ou ça, yo voilà font crime sonon nous. Nous étant deux jours qui passent dans cinq jours misse bailan nous rete trois jours seulement. Dans trois jours, Mapman dénonc. Les médecins arrêtent con kon nou ont maladie sous non, maladie non nous. Petit Petite nou sous banon, traverse frontière rentrer ou non T'as pris s'il vous plaît. Magistrat ça, monsieur si annonce la colère. Michel si annonce que ke... li pral utilize popilasyon lan pou li mette A.I.C.O.D. yo nan distrik yon lab dirije an. Ou ka kompren sa, sa vle di. Lò nan glan djou ke la pral utilize popilasyon kompren sa, sa vle di. Sa vle di ke pep sa, nou konen son pep ki reme frene koutol an pil. Nous connaissons un peuple qui remet manchette en pile. Nous connaissons un peuple qui très sauvage, surtout pour ça qui frustre. Vous a toujours une un qui est pour protéger les Haïtiens. Vous a toujours une un qui est pour vraiment eh e, e, e protéger la vie des Haïtiens. Parce que l'Odida Abon, ce so province qui gagnait Aisyen ki fèt la, ki grandi la, ki leve la, mèm javèk Dominikèn. Ou pa mèm kon si yo se Aisyen, si yo se Dominikèn. E Dominikèn tou pa kadi ou pa Aisyen. Mèm kom kon politik rasis kap fèt, gen de dirijan politik Dominikèn, pou yo kapab montre ke yo ap travay pou Dominikèn, eh mèm de fèt, chak sa yo souleve se dosye imigrasyon, batay kont Aisyen. Nan san sa, M. Finn fè intervasyon, mèm eh se tout teritwa Dominikèn, eh? qui prend ça, monsieur Dion, c'est comme si son copie-coller qui fait. Mais m'a dit non ça très bien. Haïtien qui menacé en Dominicanie, c'est qui est-ce qui est C'est -ce qu Haïtien qui a toujours à C'est Haïtien qui vive dans la bataille, dans bataille. C'est nous-mêmes qui pire menacé. Et c'est nous-mêmes qui pire rend service avec la Dominicanie. C'est nous-mêmes qui construit la Dominicanie. Se nou menm ki travay nan chan pou Dominik, se nou menm ki travay nan jade, se nou menm ki fè tout job salyo pou Dominiken. Ebe, jò diyen, ki aske Dominiken ap trake, se nou menm atake Aisyen. Se nou menm ki sa, fò nou pren sa trez ou serye, fò nou pa jwè avèk sa, fò nou pa betize avèk sa. E menaske nan ap subiyo, si nou pa, si nou pa pren disposisyon pou nou proteje vi nou, mwen menm pa pa kafanye kont nou, pou alò pou nou. Mè sel sa m kapap ban nou kom konsey, se kite teritwa le ple vet ki posib. Surtou pou ou menm kap vive nan distri kote, majistra sa fe, majistra la zone de la klous, a, la klous konsa, e fe intervensyon, si nou kapap kite teritwa, kite el. Paske pou e baye ke map di nou. Alors, sa m tap di nou ke mi se souleve, pou ke li kapap fe sa la fe, mi se akize a iseryo kon moun kap vole bef dominiken. Eske nou tande ? Mi se akize aise nou yo nan proven sa kom moun kap vo le bef dominiken. Sa vide ke, mi se djo ke peyizan li yo ap, ap pe di bef e se aise kap vo le bef yo, sa vide ka kompren. <gibar> e, Koumba gaya la, oui? Tout sa nap fe kom batay, l'eta aise pa akombanyen. e m vlen kon sa, <coughs> pardon, l'Etat ayisyen pa akompanyen. Tout sou ren ap fe kon batay la. L'Etat peyi m pa akompanyen nou. Ok? L'Etat peyi nou, pa akompanyen. Se pepl la, ki la gey debre balanse, kape se goumen, e eh ben justeman, pou ke l'Etat va jwen, e posibilite, pou l fè Dominikèn respektil. Se nou mèm ki nan media anlin, kapè si y batay, pou ke, e, Dominikèn, t'avajen yon repons. Mwen y sè goumè anpil, mwen y sè batay anpil, pou m gade koman, d'avaj fè Dominikèn, e respekti Haitien, avè konseri de intervensyon ki ekstremèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèm gen de desisyon, se ke nou pran, mwen garantin, la Dominikani, pap menm pran, yon mwa, pou ke tout do la Dominikani leve, kont Abinadel, pou fe Abinadel, toune son se de desisyon ke l pran. Ok? Men se paske, nou pa gen ke, kon moun, an pil nan nou, E, pa sol, solidaire, pou nou kampe bataille, pou nou tamen nou mwre bataille, e pou ke nou fè respecte nou kom moun. E haisyen wotou, malerizman, sutou sa kap travè nan chan yo, pa Dominikani, pa pou bli jè dil, yo san wot pi malpase chien bon katedral, poske si nou pat san wot pi malpase chien bon katedral, an verite bon Diyo, nou tap o mwen fè mwen sakrifis avèk tèt nou, pour nous rêter la caille, non. Pendant 15 jours, 22 jours, il e y ni a mois, pour nous pas aller travailler pour Dominique, et pour nous garder dans quel niveau que tu a besoin, non. Dans quel niveau, il a l'importance de prouver importance dans les yeux, Mais malheureusement, nous pouvons nous sans honte et chaque monde a fait bataille pour nous. Le premier monde qui fait honte, c'est nous-mêmes. Ici, qui travaille dans la construction en Dominicanie, nous avons dit nous sans honteux en pile. Nous avons pour moi, Yon zan mi, mse re lemyer men, mse zin baga la bala fem mal. Alo map dil pou peyi ya, gen apil Haitien ki soujou solicite ed nou pou ki yo kapab rentre nan peyi da Haiti. Men ki yon sa Haitien kon konen? <laughs> se Haitien ki pap traven nan konstriksyon yoy, Haitien ki talan Dominikani, ki gen ti moun lekol la Dominikani, mouve kondisyon, alo, e sekurite a te meteode yo nan Haiti, Haitien sa yote alan Dominikani, e ke Ils pensaient qu'ils étaient capables de monter un petit studio, une petite activité. Eh ben ils sont effondrer le business pop-maché. marché n'ont pas gagné même. Je veux dire, même manger, ils pas qu'à manger. Aïssien, ça, ils sont prêts pour tourner la caille. Mais où est haïtien qui travaille dans la construction à dominicaine? Aïssien, qui a lavé la machine dans hôtel pour Dominicain. Il a la cuisine dans l'hôtel pour Dominicain. qui travaille dans la plage pour Dominicain. Aïssien, ça, Dominicain, tu m'as pris la matière fécale, la fouille dans la bouche, le badigeonel. apre sa al kom se pran plezi sou yo, ay se pran apre al klin vizaj li, la ap kontinu vin ren domine ki an servis. Yo san wot a mor. E desole, se nou em di chien, men m di nou chien ki an bala vil yo. Nou kon chien bala vil yo kom a okonye. Paske, onetman, sou se moun, yo moun kampe, ap, ap mal treto ap imilye ou, fota ou mwen, gonti dimensyon pou di, messye, la, mgenye, mwen se moun mwen se moun, m pa kakite moun pare mwen, api mi liye m ap denigrim, nou kondisyon pare. Men malerizman, gen de ya isyen, yo pa bo, yo pa ba ou, kon m te ka di sa, e, yo pa bo anvi, yo pa bo gu, pou pale pou yo, ni pou batay pou yo. E malerizman, se yo, ki toujou, bo plus ke sensib paske se yo viktim plus. C'est eux même qui subit viol. C'est eux même qui ont toujours assassiné. C'est eux même qui ont toujours fait toute qualité de bagaille OK C'est eux-mêmes qui sont victimes de toute qualité de en Dominique. Mais c'est eux qui sont toujours prêts pour être à vivre dans la vie de Dominique et à eux. Je salue chaque gamin, non Le et Cap-Garde des Missions Mwen kontan, e se yon pleze pou ke manseman ven nou jodi an, pou nou ven pote misyon sa pou ou. E nou pral kontinye pale de dosye la Dominikani sa, nou pral pale de li. Me antre tan, li yon portan pou ke nou e rete sou dosye asasina prezident Jovenel Moïse lan, paske e nouvel la, li pa fem bien, e mka di se yon mouve nouvel ke liye. E nou dwe pale avek peyi ya. Pou nou pou met pepla, kompren efektivman, si wè a iti kapab nan nivou sa, fò konen ki yes goup moun ki kontribyen nan metel la. Ose tazun Amerik, ou menm kap viv nan peyi sa, msou kou konen la lo a egziste e ou respekte la lo a. Ou respekte la lo a. E se la justis ki fè ke etazuni pa disparet deja. Garantit. yo gen fos militer men an da peyi yo tap telman joun Ameriken ki pa respekte preci pa fe krim, yo la fe tout kalite bagay peyi sa tap pe fondri deja. E si bat gen la justis, avek goumen politik ki te deklanche an 2020, kote ke politik Ameriken nan divize kompletman souzite ya, le danot yo perdi eleksyon, mwen garanti ou, yo tap joun an peyi ki tap al debouche preske son ger sivil. Se la justis ki met an fre. E we, yo tra son ekzamp pou sa pa jam repete nan, nan peyi sa ankon. Sou tout moun ki te penetre espas kapitol, ki te bat moun, ki te, fe, ki te atake sekurite polisye, tout sa. Sa vdi ke tout moun sa ou peye pou sa ou te fet. Tout moun ki te e, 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 rentre, e pren siyej nan espas kote, e nan sipe lo site e yan, ok? E prezident la chom nan, sa vdi ke moun sa ou peye, gen yon mtande se kade, kade 28 an prizon. Gen <laughs> yon se e, e 58 an prizon. Sa vdi ke yo fini ave yo, ou bak da jam re de yo ankon. Sa ve di gwen bon ekzamp ki trase, e gwen pwisans tan li menm la prete gwen pwisans tan tout dimensyon. Me Haiti, son peyi, kote ke, makon ki reform nou pral fel, ki jen pral fel, pou nou remete sou pie yon lot aparel judisyan. E sa koz mwen di, revolutyon an pran pou vo a jodi an, premye desisyon pou revolutyon an pran, e ki petet pral pa fe an pil moun plezi, ki an pil moun ka dibe to, eske ou, ou gen yon ide pou vini etabli la diktatou nan pe yon, ap di moun yon pa kwe, e, nou kapabwesa nan tepe yon moun tou, me pa konsekan, fok nou gon pouva for, fok nou redemare pe yon, avek yon baz legal. Kwenye desisyon mpase ke, si yon moun bezwen, e ben, redemari Haiti, fò remete sou pion lòt sistem judisyen. Koman pou fèl? Fòk l'Etat, alò, peplan, ki kampe derye chef revolisyon an, ke lap mette prezident an, fòk peplan souteni ou bietou kore otorite sa a, pou ki yo pren desisyon pou yo disoud konstidisyon 1987-là, et prend décision pour mettre mette, mette de côté l'appareil judiciaire pendant quelques temps. Ah oui, il est difficile, pour va dire, mais pourquoi pas brider pays ce soit qu'on so prend des décisions qui sont ou du moins ce peuple a soutenu, mais les monde qui soit disant que les la classe économique et politique et société civile, ou mettez tout le ça de côté et vous prend décision avec le peuple. Oui, parce que qu'il s'est passé? L'homme gade pou mouè nan ki nivou ke apare judisi haït, haïtien, korompi, méchant. Et c'est yow ki fè pe y arrive la, oui? Mabdou Zay? Ouè, euh, ti la pli? Non sonje komisè miskaden te bay yon ti histwa de ti la pli. Komisè miskaden diou ke sa ke li aprenn, Il apprend que Yoté a arrêté, arrêté pas Bli dans volait pas nos soleil. Ça veut dire que dans une eh, fond d'argent, c'est la personne qui habitue au depuis petit. Ça veut dire qu'ils salle. Comme Commissaire muscat a dit que Yoté été arrêté Monsieur n'en volait pas le duke, arete, misye, pa no soleil, Monsieur dans en prison. Eh bien, c'est un juge qui libéré. Ça veut dire que le système judiciaire là qui libère. Il libère il prend corps, il libère. Je dis à côté Tila Bli c'est l'appli pardon c'est l'appli qui a pli fait la pied et les boutons le sont matissant c'est l'appli comme une multimillionnaire dans la gang une a qui riche complètement dans kidnapping elle pas peur elle pas peur la justice haïtienne protéger toute classe politique là-net Politisyen vo le pou li avek juj ki nan apaye judisyen la. Yon juj ap konstru yon kay, le tap ap fel pre, ken kay ri pap pretel, pap bel kredi, ki eskap edel, yon e ki nan sektyon prive ya, rele lidil, ale nan tel, kon ken kay ri, ya ba ou san saksiman. Le genyen yon, Yon kre il y a un politicien qui dit, allez dans tel, il y a un baou, eh bien, 200 ba fait, et eh, eh, 3 huitièmes, ou bien, et fait qui ça, ça fait quoi, va qu'on est. Il politicien qui était sénateur qui dit, allez dans tel côté, <coughs> pardon, il y a Ou ava peye transport. Li di nan patron bagen transport. Juge lan apre le politisyen patron. Politisyen bagen problem. Li di l bagen problem. Ou met ale, yap tou bagen transport. Yap vin depose l pou ou. Nek sektor prive ya, di l ale tel kote, yap bagen ceramik. Kade ki ceramik kabon pou, yap bagen ceramik lan. Yap bagen ceramik. Eske nou la. Yon di led wak, gen do a di kon sa ke, map ma fepe wal sou chanti apou, jesk aske kay la fini. Li di ou, mersi patron. Juj Aisyen. Gon paket juj Aisyen ki gen gwo kay, al pose kisyon kote yo jen kob pou yo konsi kay la. <laughs> Ota de ULCC, tout institisyon net ap ankyete, ankyete sou juj ki nan apayaj judisyon lan, epi le sawa va konen, eske ULC sitapjom kapou diyon apopou pou louvou el baye sistem judisyon sa, pou sistem judisyon sa fe suivi de zapo sa. Nan. Devan zye tout moun, apayaj judisyon peyi da Haiti, an 2019, rebyen eh oui, 2019, 2019, qui a à peine fait président, Jovenel Moïse. Deux ans au pouvoir. Sous deux ans. à dis Sous deux ans, euh, onze jours. Deux ans, onze jours. C'était 18 février 2019, un juge haïtien, qui est Jean Roger Noël Cius, sous demande RNDDH de Pierre Espérance, avec avocat. ki se Mario Beauvoir, ansyen komiser du goveniment, kwa de bouke. Yal e kote juj sa, ki re le janro genwel se yus, pou yo fe yon manda da re, kont prezident de la republik lan, ki apen gen 2 an, 11 jou ou pouvoi. 18 fevriye, 2019. Manda Jean-Mona Métellus. Cavalier Paul Cap, Pierre-Espérance. Radio et télévision Caraïbes. Ramasser. Intersection. Jean-Mona Métellus. Fait l'opinion. Fait l'opinion. Comprendre que so ce magasin qui est légal pour que la justice mette mandat des Paske Jouvenet Moïse voye fè masak klasa lin Jamona Metelus. Chak samdi, tout avoka, tout politisyen ap defile nan radio Patrick Moussina clan ala fil indyen pou yo vin fè l'opinyon konen ke goun manda de prezident e ke yo dwe harite prezident. O prezident an fonksyon ki apen gen 2 an, 11 jou ou pouvoir. 18 fevriye 2019. Prezident Jovenel Moïse pren fonksyon 7 fevriye 2017. Deux an, onze jou apre, ebe na gyomite, yo manda da arede prezident. Kounyon moun pral zim, yon depute gen iminite, yon senater gen iminite, es kon prezident pa gen el, ebe prezident gen foul. Ok. Et président Telma le président qu'on privilège dans sa nourrit les juridictions, parce qu'il sont président de la République, il est président 20 sur 27 750 km Et le monde entier reconnaît comme président. Ça veut dire que, quand il le pralé, même si depuis la a quitté pays, il a pas de passer même côté avant comme citoyen et paisible. Il a pu ses recevoir. Comme un chef d'État, il pas qu'à quitter pays pour aller dans notre pays sans que, comme Sim Nadjou, voyage n'est pas préparé, officiellement. Même s'il si a une petite famille, il alors habitué à l'étranger, il doit préparer visiter. Il doit notifier pays ça que la ville dans tel pays, la ville dans tel pays, mais visiter yo, il doit connait yo. Parce que service secret pays ça, il doit président sa sécurité. Nous devons ça. Fè di ke sekurite prezident, li ba sou kontet li otomatik wèl ki te peyi ya. E men la justis haisyen, li empyete sou pouvoi ekzekutif la, la justis haisyen e de politisyen haisyen. Sektè privé haisyen, sou sète sivil haïtien nan, la justice haïtien ede yo ekzekute yon chèv d'état an fonksyon. Ki yo le jovnen Moïse e ki yo nap gade sou ekran avèk madame Nisou Kotel ki se Martin Moïse yo fè yon tentatif d'assasina avèk debi d'ekzekution sou madame nan. Se yon krim kont l'umanite. Son krim kont la nasyon haïtien. E sa, li pa rete la, kelke tan apre, asasina, DCPJ produ rapport, nan rapport DCPJ, li pa menm ka mansyone, moun ki bay la jan, pou touye prezident. <laughs> la justice payim. Li pa menm ka mette, moun ki bay kop pou touye prezident, Yon parol, 30 milyon de dola Amerike kap pale ki, ki, ki envov nan touwe prezident. E Ginyi, yon la juj kirele Wendell Coctello, ki se yon nan juj ki pi ansyen nan sistem judisyon lan ou bi nan kou de kasasyon. Joujoun Delcoctelo siyen yon protokol d'akor avèk yon kompayi Sekurite Ameriken ki le CTU nan Miami, Florida. Alors pou de CPJ page kapasite pou l'joun tout moun ki te fè kontak pou madame Wendell Kokyo avèk joun Jorel Joseph pou yon te joun kompayi sa Et puis, si on a signé un protocole d'accord pour que Mme wendel Coctelo, pardon, wendel Koktelo, se juge Wendel-Cocktelo, qui sait juste que Moïse Jean-Charles, ait choisi pour remplacer le président Jovenel Moïse dans le cadre d'un coup d'État dans le pays d'Haïti. La justice n'a même poser posé Moïse Jean-Charles question, même pour une seconde, dans le cadre de ce dossier. Madame rindel Coctelo impliquée jusqu'au coup d'assassinat. La justice haïtienne n'a pas décidé d'arrêter. Bravo avec système judiciaire pays. Qui est système judiciaire qui voulait assassiner physiquement Alors, il est capable de dire assassiner caractère plus davantage. C'est Madame Président qui n'a pas gardé sur l'écran à côté du président, qui c'est Martine Moïse. Eh bien, ils ont décidé de vous tuer Madame Vous Ils ont utilisé le système judiciaire paysan, qui est Pouillot, le système payo, qui l'emmène parce que c'est y ont assassiné le président. Eh bien, Pouillot fait Madame Nana peur, Pouillot exilé Madame Nana, parce qu'ils ont peur pour que Madame nan pas vienne candidat à la présidence. C'est ça, la vérité, hein. Payadou Ils ont peur pour que Madame Nana ne vienne candidat à la présidence. Système peur. Eh bien, dans ce cas, même système ça qui te fait mendapoter bah, droit ou bien au pouvoir pour à l'assassiné président 18 février 2019 là, même système c'est judiciaire, limitez Madame président comme une parmi les assassins de Jovenel Moïse. Regardez-bas là, monsieur. Je me dis, Martin Moïse, qui a le pile cœur, ouais madame, ça, je prie, bon Dieu, pour bon que Dieu, il force qu'il courage, plus davantage parce que Martin Moïse symbolise, et comme e, e, tu as dit ça, femme solide, là, symbolisait femme qui a le pile courage, là, femme qui a résisté, là, femme qui a qualité, frappe ça, il pas pas perdu tête, il et il dit la, la. Di di la bataille. Et m'a dit, monsieur, ça, dernière fois que je parlais avec Premier Dame, je ne vais pas parler en pile, parce que je va pas vraiment gagner en pile de temps, je suis en voyage. Ça que je me rappelle, Premier Dame, non fini pour le dire. Il dit, mais il faut. Dossier assassinat, président. I di la bata jist ka denye gout sanl pou ke lumiye etabli nan kat dosi sa. Jodi a mdi sa. Sa kon bon ti tan depi mte pala vek pou miye lan, ke ma profite la pou msaluel. An pil moun, koute menm sistem sa k asasine prezident an. avec la pression, à côté même la presse qui est des systèmes d'assassinat président, en plus le monde qui tente de faire chaque jour, a bien écrit en bas l'émission, il oh oui, est-ce que vous pensez que Moïse est innocent Alors, pour prendre tout le temps, vous faites trois ans, vous attendez l'émission, non Et pour avoir posé des questions en bas, en bas, comme si n'est pas ce à moi Non, pas sérieux. Peut-être nous, comme si nous, là, et, et, ces gens de monde, ça y ces gens de garçons, ça y madame, vous connaissez la caillou avec vous chaque jour. Abdoumidou chaque jour, madame il a le travail, fatigué et puis là madame nan vini. Madame nan juste recevoir message seulement. Pendant la la message là et pour genter accuser madame nan comme monde comme simadji qui a l'autre femme d'hier. t'es tout vide comme garçon. Madame Abdoumidou chaque jour, puis, pour exemple ça. Là le travail, il fait toute une après travail. OK Vini, vini fatigué. C'est lui même qui pour courir à le on en grinde paiement pour mettre nos bagages pour manger, pour le bon et tout. Vini, vini téléphone ni, ou message gleng. Soit un collègue de travail, il m'a dit est-ce qu'elle vivant bien? La pral répond oui, qu'elle vivant bien. Et met temps pour, pour le prendre qu'elle a répondu. Ou même monter saut dans la chambre pour rentrer dans le salon. là vini au téléphone, là mais la pour le message là Ou getan, met maintenant t'en tout quel gonnek de yon, li gon moun kè Ça veut dire qu'on getan pas fait confiance. Et met ce gens de moun sa après trois ans, kap t'en de l'émission, il faut beto, kap vini kri, nan espace commenté moun, ou ri est-ce qu'on pense que Martin Moïse innocent? C'est gens de monsieur, quoi? C'est gens de femmes, ça y est. Mario, son truck driver, cap sacrifié, qui part en femme ces domaines, comme qu'il fait, ou qu'on Kobla, ou est chez quelqu'un, comme là pas jamais fait de chose, ou qu'on compte chez quelqu'un, ou est dépend ce qu'il fait, Et puis, ou pas peur, ou pas crise, ou toujours peut mettre un tête que Mario gontille, gontille l'heure en plus que la bonne pour le juin, une 400 cents dollars américains pour le vol et ben en femme ces domaines. C'est-à-dire que nous, joss, et comme tu as dit ça, nous sommes malades dans la tête. Je me conseille, mon cap qui connaît Foubeto, qui a plus que trois ans, a goûté pour lumière faite dans le cadre de ce et puis il a poser une question sur matin Moïse, impliquée dans le cadre de dossier. Si nous voulons la Martine Moïse dans l'émission, on est capable. Il m'a la la, la parler. Il va préviser. m pou kou chwazi, m bout kou chwazi, pala vek Matin Moïse, l akademis yo sa men. Kom, mwen mese sa ou kontinu avèk me chanste ki ap fè a, padan ke nou nan na, na faze revolutyon pou liberasyon peyi an, ebe m ka deside pala vek madem nan. Ok? M ka deside pala vek madem nan. Soa m mwen kontravel, soa ke mwen invite l an direk pou nap tendel. e li menm tou la msio ke la ap gade emisyon an, sa kap bon an, ka, nou kom si li ka chwazi ou nou la den. So an nou mwen kontre fes tou fes nou pale, nou fè intervyou an, nou fè emisyon sa, ou bien, mwen invite l, jan kontre l ot zami yo, nou, nou pale an direk. Ne sof ke, Matin Moris pa prefize, paske debi n deside palavel, li pre pou l palavel non, paske l konen se ekip nou liye, li konen nou nan sol batay, li konen nou nan sol batay, Nou kon sel objektif se la verite sa ki gen pou avek asasina prezident li konen nou men nou pap, pap febak nou sou menm longer don se menm kote ke nou prale. Krim sou asasin prezident Jovna Moise lan la pou kontinue. Men map di mensyo, nou fin touye prezident nou pren pouvoi, nou ki troazan pouvoi nou fe tout moun ki ta kote Jovna Moise vin jwen nou Matin Moise rete pou kote li Je tiens seul monde ka parle de si jovenel, seul Nadè, comme monde qui a parlé de ce Jovenel, c'est seul ministre Nader, comme le monde qui a collaboré avec le président. Après ça, c'est le monde qui n'a pas les Jovenel ni un petit ni un petit. Le monde qui n'a jamais rencontré avec Jovenel une fois. Le monde qui n'a même pas a le nord-ouest même. Le monde qui si, n'a jamais connu le nord-ouest là. C'est le monde qui a mis le dossier ça pendant trois ans sans camper qui dit la vérité établie. Pendè ke petit prezident ge a fe pal la prekle, ebe eh mwen, mwen pren dosye prezident, mette soudoum. Pendè ke mwen ki m chaje anmi ki tre pwisan, mette dosye a soudoum. M pa pe, m di m ap batay pou ke justice etabli nan kat dosye jovenel. Goumen ke m fe, nan kat dosye jovenel, Matin Moïse pou engagement, li pose ta kakaksyon. Men Matin Moïse pa, an, pa batay ke mwen, nan kat dosye jovenel Moïse. Nen fe, fom baytet mwen sa, Matine Moïse pas bataille que moi. Sur so le dossier que je prends à cœur, je me dans le téléphone avec Matine. Je dis, première dame, moi, comme de yo, petit paysan, ton écrasé, le jour où tu quitté, je viens de ce dossier je viens de mourir, je me dit mourir. Je dans ça, madame, dans trembler. Parce que je me dis, madame, bam, tout bien. Moi, je comprends. Assassinat président. Je comprends. Raison assassinat président. m di mwen, sou nèk yo fè prezident, yo ta fèm li pi mal, m di kom tou, gomba kè kèm gè lakay mou prezident pa gè lakay li, m di pwemye, da fon nèk yo, paske mwen, hmm, ayayay, pi ton ba di plus, ni ma pti mèsyo yo, Jou fè la tou bè nan d'lou. Ti pa chanm jou salboui. Nou mèt kontinu bat chen. Mè nou mèt tan mèt li. Mè nou mèt kontinu bat chen. Mè nou, nou mèt tan mèt li. Mè nou mèt kontinu bat chen. Mè nou mèt tan mèt li. Mè nou mèt kontinu bat chen. Eske nou zade samdi nou la? Nou met kontinue bat chen yon men nou met ton met li. Paske krim ke nou fe a li pap rete impuni. Men mechan. Ok? Nou met kontinue bat chen yon men ton met li. M garanti nou krim ke nou fe Sou prezident chouvenel Moïse la, li pa prete e beni. E nou kon sa tou. E anpil nan nou ki ta souwete ke nou ta reklak ou ke e gon 10 an, gon 15 an te pase. En verite, mon die, napi el. Ye, yeah, napi el. E napi sa che. Napi el. Nou mechan. Nou mechan. Politik pa fet kon sa. Politik pa fet nan kalite krim sa yo. Politik pa fèt nan kalite violans sa. Politik pa mande pou nou fè kalite violans sa sou yon pep. Politik pa mande sa. Volim krim sa nou mète nan politik la. Politik pa mande tout sa, mese. An repou yik Dominiken, m ap gade pou mwe, Louis Sabin Adel, sou t mon desisyon. Koteke pou mese, ap eseye, e... mi augmente taks nan peyi an, chanje lwa finanse peyi an, mi sa pren de desisyon, pou l favorize de neki milyader e pou yo ta vin investi nan peyi ya. E Dominikin yo, estime ke l pape bon pou yo, tout politisyen Dominikin, ansyen senater, ansyen depute, ansyen prezident Dominikin, ki estime ke lwa sa ke Abinadel e deside mette sou piyan e... e... reform sa ke l desi de fè nan, nan fiskal vè yon, e Dominique yon estime ke l pap bon, e be yon di ke misye, li pap bon, yon kampe a l unanimite, yon di misye fol fè bak. E bon kon sa k pase, la misye senti desisyon en impopilèr, yon wè ke se pepl la, ki kampe yon fasse desisyon an, kont sa Abinadel fè? Louis Abinadel, e be, justeman, fè bak. Misye fè bak, sou desisyon an. E mi se di klerman e ke li li respekte pepli sa pepli dil. Se sa, e be, li pap kontinue e la obay avèk desisyon avèk sa pepli mande ya. Abinadel fe bak sou desisyon ki el te pran pou ke te fè reform fiskal lan. E mek sa k pasè, se te menm baga lan, lan nou te wè, prezident Jovna Moise te vò an bidye, nan palman, mi kwe se te bidye 17-18, ou bientou 18-19, nou tou wè don kato, te ramase debi se toalet ki, ki te gen e, nan dans mon calvaire la caisse patron li Dimitri Vob pour pou te mettre dans la machine mettre beaucoup de bagage dans la machine ni ouais on est gars ouais tu ouais, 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 ouais ouais chien fidèle la patronne est-ce que nous ouais a un chien fidèle par exemple dans un cato un chien fidèle chien ça tellement à l'aise à patron tellement les patron là le premier mati la de patron dans mon calvaire li mettait la machine officielle li la frise dedans et puis la prend la mange il descend dans palme avec mati et puis là il jeter mati Napalman Eske nou kompwen? La jete matye fekal liya napalman e Don Kato, kato e Senatè Kaka e Senatè Majed Poupou ok, Senatè Majed Poupou e Li menm avek valye bo plan Mwen ekip senatè Majed Poupou Majed Poupou, Rika Pierre Majed Poupou e, e, Nenèl Kassi Majed Poupou Mwen ekip Majed Poupou okay? Ebe, mèsyè mèm di nou agèy pou nou konen efektiveman moun nou touye a ki sa l kite kom rasin, e lò l tap pale de eee zo prason an, pou nou konen ki sa ke l kite kom zo prason, mwen m'tounen avek yon ti intervensyon ke pitit prezidenti fè den yaman la. Mwen mbèti sa pou nou. An fò ti tande, jen gason sa kap pale. Poun nou wè, Eske nou panse nou ka, menm si nou gen 50 an jodi ya? Eske nan 5 an, nan 10 an, eske ou panse wap vivan pe? Awek, an ta de sa. Yem gonzan mi ki voye uh, de vide ou mwen suite an konversasyon ke mize gansama avek li par apora koman situasyon um, ay en Haiti. Soutou ou nivou sekurite, soutou avek Histoire gangue et tout ça. Mse dit, m'ekoute, m'ba m'épartage videou, m'avoué pou kap kompren un peu jambari wap pase nan pi, m'avoué ke m'pe dékonekte pou bezon personel. Et justement, nan de videou, mwen euh, wè, de at inhumè, kote ke denek kampansèman vek de fuzi d'asso Galil T-65, y ap tire son seri de moun ki pa amé, ki gen ta ate, ki ma aré, de tire ou de vivoy ou filmel, e ou ap gade neg yo kap pis e san, sa nop, bouchons, 2, vies, tout nou bouch yo yo yo. Just detouye 2-3 vi konsa. E mse di mse, sa ap fet sou, an base reguler nan pe. Yon nou pomeyman, pomeyman mbe le di se ke, fon susponre le neg sa ou gang, chanje nan atif lan, se pa chef gang yo yo yo, se teorist. Yap detouye vi, yap fe de krim kont l'umanite, de fason tout afe, ekot, san wakoun jen e ap fel pou rezon personel yo. Donk, se te teoris. Se okay? definisyon sa ke nou gen pou teoris nan chakpe internasyonal yo. Donk, nou gen afe a teoris. Paske se chanje nan atifan ap jere l difiraman. Mètnen, sa menem nan lòt kèsyon. E, pou ki sa nou panse ke ganseri de moun ke nou konen klièrman ki te patisipe nan arme bandi, ou tout debu, nan peye bandi pou yo bloke Matisse par exemple, e pa nan par eksemp pou inaugurasyon pa fet, nan peye bandi pou fe masak, e jodi nan bandi yo vin, bandi vin otonom, an monsi an ten nivou pa bezwen. Input sa ankon, pa bezwen moun za ankon pou baye ou finansman pou baye ou zam pou baye ou tout sa, men se yo menm ki te kompensel. E pou ki sa n'pense moun sa yo fel, le gen ankon ki kontinu a fel jodi. Men se paske jodi, prediksyon nasyonal yo feb, Judiksyon nasyonal nou, jistis, nou feb, negyo, jujyo, pa touche nan nivou pou ou ta soupose touche, mm -hmm. ya fe presyon sou avoka, yo kase, mm -hmm. bureau jujyo le ou vle, yo tire sou machini jujyo, E sa se presyon ke nou weyo, gen presyon ke a fesye, ke nou pa menm kap boye. Donk sa vezi moun sa yo li imposibouman yo estime ki yo toutu pwisan. Eksepte 2-3 sanksyon ki sorti sou boye Etats-Unis, lot joun nou kon rapor ki sorti, pa ekzant, ki di, ki montre nou ke, ee, ee, nou kon ansyen prezident, justeman, ki tenan van drou, ki tenan bay zam, finanse, gang, ok? Mem si rapor anm estime, te es tre, an di, ee, Potekteur, an pran nou tre rezervi. Yo te kabali lan bare lan jisko fon. Men answit ki sa kap fet. Ki juridiksyon pou pran, si ton ayan sa rou an chaj pou fer ou peye pou sa rou fer. Poutra son ekzamp. Pa gen ken juridiksyon kap fel. E se la nou kon institisyon ki rele CPI. CPI. Ko penal internasyonal ki supose rentri anjou. Lorske nou viv nan de rejim kote ke gen krim de ger, gen krim kont l'umanite, loske... juridiksyon nasyonal yo, juridiksyon rejyonal yo, pa ase for e independant pou yo pran de disposisyon kont moun sa yo, ki pose, de, ak sa yo, se la se peyi an entre li men an aksyon. Li men, juridiksyon, se kaziman tout peyi ki fe pati de, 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 de se peyi an, e yo eseye nan la mezyo du posib pou ete impartial, yo men nou anket ki intransijan, yo men nou anket ki fer, ki pemet ki yo abouti a an seri de De, de rezultat Fini ou gen Jugeman ki bay Ou gen tout, ekzekusyon, jugeman Yo kap fayri te mounan Anenpon de peyi ke li, kote justement peyi sa Fè pati de se peyi Donk sa alè di son game changer Se vin mette neg yo sou presyon Se fè ou komprende ke aksyon ke ap fè yo E komprende lem di neg yo ma pale de moun Ki estime ke superpousan Me ma pale tout de eta Gonsèk de eta ki swadiz an alia iti Ki tre fòr mais qui décide de faire ça et de dans pays, hein, parce que pas de gens qui a gardé. Un exemple qui est simple, il y a un ZAM qui aboutit dans les mains en d'Haïti, qui a initial écrit sur eux pour qu'ils du gouvernement américain. Et pourtant, le gouvernement américain n'a pas senti le déranger par rapport à ça. Il n'y a pas enquête qui mené, par a pas de résultat pour dire comment les ça a fait arriver là. Donc ça veut dire, il dit, ma parlé de monde Individwèl, mè mè pa pale de etat. Tout. Ok? Mèk sa vè di, se peyi an mezur pou vin fè neg sa ou pren responsabilite. Pou vin fè que, ou komprenn ke ou pa ka jous deside fè so ou vle, lor ou vle, ou tue kantite moun ko ou vle, epi bagen moun ka fanket sou. Se pa ka jous sanksyon, interdiksyon, depar pou met sou. Nek. Non, li pa fonksyonen kon sa. Se rezultat anket, neg yap ko prizon ferm. Sa menè mè a denye poen mè. Mm -hmm. Ki ni pou wè anseman wèk asasina pa. Pam, oui. 58èm prezident nou. Mèm jan ke sa fèz an Afrik plizye fwa yon rentri wèk prezident, kom si tèl ka de Bukina Faso, men loutre joul la yon fè arrestasyon. Yon nan responsab yo, sa apren 30 an. Nan kapa nou nan apren 30 an, sa va alè beaucoup plou vite, paske non non er am am amave, nou nan lòt èr, nou nan lòt èr dounè formasyon. Kèl jò diyan m kap chitam balansan ma vè, nou an 1987-1988, yi pat posib. Donk, wòla, voilà. li posib justeman pou nou rezout jan de problem Koman wè ke gonseri de sinyal kap soti du kote de konsey presidansyel nan ki montre ke gonser ten proaktivite ke yon avi demontre, e bemen kat yo avyo jwe. Ratifiye ou sinye finalize, finalize akor ke nou genyen avek se peyi an, e genyen justeman konsey davoka, dans ces pays qui paraît moi en contact contrat ensemble avec eux, qui paraît pour travailler sous sur hein. c'est Haïti. Ce n'est pas bypasser, n'a bypasser système ju, juridique et pas nous. C'est aider, n'a pas premièrement. Et deuxièmement, nous avons la mesure pour nous pour compter de enquête qui est ok De façon impartiale, pour porter vrai résultat. Les mondes que vous supposez, Mario, pour ça nous, ou bien ça qu'a privé nous dans les dernières années. L'impossible, nous ne nous nou pas de bras balans. Si conseil prezidentiel Vle rend nou an servis Aktuellement par rapport a Situasyon insekurite Situasyon zame kap sikulan nan peyi yon, San moun pak akonde ki eskap fè ou rentre Ou byon konen moun pak apman Yen moun ki fè ou rentre yo Ou byon konen ki moun ki patisipe nan asasina Prezident moun pak fouti Se peyi se repons a kistyon sa Si konseil prezident An vifè Yon bagay pou ede nou an vi pou zon jes pou eden nou nan mandak yo gen, an plus de organize leksyon ki suppose justeman e, e, an di onet e, ekitable, yo met ajoute nan manday yo, finalize akor ke nou te komanse avek se peyi pou kapavintou neyon juridiksyon ki an ba la ko penal internasyonal, e le sa neksan anilwa etas ni loi qui pense qu'il est capable de centrer haïti ou tu es quand si t'es moun que vous voulez, il a tête pendant que vous avez fait, il a vanté tête pour dire que même qui tue le président ou bien il a cartué le président pour ne pas nous faire payer pour le crime que vous commettez. Voilà, merci un peu, c'était Jovel et Moïse. Et nous, alors, ce sont les petits copiers la dernière, et m'a dit non clairement, monsieur, et nous-mêmes qui assassinés le président Jovenel, bataille à plomb. Of course bata la, la, la plonk. Nou te pense ke l'Etat pou fasil eh, nou pran pou vwa. Bien sûr ke nou pran pou vwa paske sistem nou nanmen e, e si, nou. E se l'Etat nou fè touwe prezident, prezident. Nou fè l'Etat nou touwe prezident. Padan l'prezident-prezident, nou fè, on pati si nan l'Etat. Sade ke nou moun ki tan siye nan nou l'Etat. L'Etat pran chaj. E, moun... la vezi ke, l'Etat pran chaj financeman kap fèt pou asasine chèv d'Etat. Eske mga reprenn zè akor. Padan ke prezident jou vnen mou chèv d'E N'a pas utilisé un monde qui est dans l'État, qui est dans notre pouvoir dans l'État, un pouvoir indépendant, qui est le système judiciaire, le pouvoir judiciaire. Un juge qui est le Wendell Cocktail. N'a dit que le juge, ça c'est lui même qui va le président provisoire en place président Jouvenel Moïse, dans le cadre un coup d'État. Il a déjà fait un juge, là a signé dans l'État. Il un protocole d'accord. Pour que tout l'agent qui prenne mener opération, qui commence à mener opération pour assassiner le président, lui assume responsabilité pour que lui-même l'État remette tout comme ça. Ça veut dire que ça, oui? L'agent l'État a assassiné le chef d'État et puis pral remettre criminel kriminels. Et ça, pays ça, pays ça, pays ça ou, pays ça, pays, pays ça. allez bouyo. Président Jovenel Moïse, Président Jovenel Moïse, Président Jovenel Moïse, Président Jovenel Moïse. Je ne vais pas assassiner. tu es trois bon, Et moi, pour ne pas te Et moi, pour ne pas et c'est moi pour ne pas te joindre, pour ne te faire ça, pour te faire. C'est moi pour ne pas te joindre, pour Jean Monard, André Michel, qui a menacé la radio Caraïbe chaque samedi pour montrer au qui canage qui a dans la radio ça. Non, non bon, matin. bon matin. En sortant de la radio, on a montré au. On a dit, eh, François Duvalier était criminel, on pas montré Tentative d'assassinat qui était faite 7 février dans le village Bois, la c'est Dimitri Vob. Nan pil te peyizan ke jom betra yisi te vole bay la vo, fami vo blan. Zou moun zaba da bon, bon, bon pou fe bouton. Paske mwen kom chef de letan mda finan ve yo. Jouvenel Moïse, jouvenel Moïse, te bay pi yae. Yeah. Jou moun te bay pi yae. Yo nan know bay ki bi fe mal. Se si joun Il assassiné le président. Il n'a pas fait mal. Si Jean-Nuc assassiné le président Jovenel Moïse, il n'a pas fait mal moi Il n'a pas fait mal moi-même. Il n'a fait mal pour moi. Et ça, il n'est pas paka... qu'il doit arrêter impuni. E nipot ki jan. Sa pa gen do hariteye pe ni. Ok? Mm. Nipot ki jan. Sa pa kan hariteye pe ni. Mwen fè nou ta di sa. Mwen fè nou ta di sa. Kote jovenel tap pala Dimitri Vop, tande. An bat a ansam, pa ki te ou meton wosh nan men, ou pou ou meton nan men. Paske monsye sa rap fese a lontan divize bouye, se konsade sa alin mouye ou mdi nou sa. Avan nou travesse nan sitwasyon haisyen yo an Dominikani, mseke mtre preokipe abwa vek sa, pou plize rezon, non salman mson haisyen ki tap vive Eh, ki kone la Dominika ni byen, ki viv pa don bou moutan Dominika ni. E, eh, bon, <laughs> mwen kadzou mwen mwen mwen, mwen gen fami ka Dominika ni ki mba kwe moun sa apjema la iti. Ok? E, eh, mba kwe. Bon, nou yo legal tou. Yo legal se de moun ki gen rezidans, eh, ki mari avèk Dominika, fe piti avèk Dominika, de moun ki ap viv pa dan 20 an, 30 an lòt bò an. Men, Se mwen zayou kap eksplike mwen situasyon. E se yo menm ke e, mwen ven oblije yu itilize pou fè onse li pakou pou mwen nan supporte de kompatriot haisyen justeman ki yon difikilte sou te wazen. Sou akay ki grav, e, mwen kompren, sa kap pase yon, e mdi ke fok gyon ba yon ki mou fèt. Mwen se yo mechan, se siyo kriminel, mèm di, nye de bagay ki pa ka e kontinue, pasen pa ka rite mab gade mwen a isyem yo a pase sa, a pase an do binikani. E ba bousim. An fonte al tande, prezident Jovna Moisa Avem, li te nan vil natal li, se te po de pe prezident e ye, li tap fonte pale de, materyel, alon neg kouran yo, neg blaka out yo, lev ob, An al fote ti ten de prezident. Dimitri, ou ba jen me pale nou? Di gasom. <laughs> Ma ap trabay sou wampil we Dimitri. Eh, yo di men gen ti sent yo prena moun kalve. Men gen mwen voyal gade we. Yo di men gen ti sent yo prena moun kalve. Si nek pata nan peyi a ita chans we. Ma voyal gade we. Kom baka cheke imigrasyon Amerike pou m konen. Ki lor kite peyi da iti. M fwa m konen. Pou m konen sou ki fonte yo pase. Eske se pala Dominika ni? Mem kon an gen gwo antreprizan Dominika ni, ou son milzi milyonet Dimitri Vob, e se la ajan BNC a ou te fè, ou te mont antreprizan Dominika ni, e... An tou ka, an nou tan de prezident Jouvene Moriz, nap tou ne? Dimitri, men ou nou in, men rezil tako bou a, prezident bala, ou vou el ale? Ense an pil gasom. An bata ansam, pa ki te ou meton wosh nan men, ou pou ou meton nan men. Paske monsye sarap fè sa lontan, divize bou reye, se konsade sa alin mou rewe, mdi nou sarap. Nan divize nou yon ak lot pou yon menm pou ti sa, ti bay ki moun, ti reskrete pou wap pou yon toujou pran. Man mel la se nan bouch yo pou liye. Je di a bef la, li van yon let anko. Fon re tire man mel nan bouch, moun pou nan metel mare nan zeb pou bef la vi nan gresi, pati ke l meg drop, li van yon let anko. Monshe, suye moun, oga fwe ya, akonde ki es nap pale. Ça veut dire qu'aujourd'hui, moi-même, je me dis que je n'ai pas de problème avec les gens qui prennent de l'argent pour faire tout ce que l'on connaît. D'ailleurs, je suis un entrepreneur. Je n'ai pas de problème avec les gens qui prennent de l'argent. Je n'ai pas de problème avec les gens qui ont pillé l'État. Et c'est pour ça que je prends une décision. Je dis il faut que la justice fasse le travail. Li. On a négocié pour piller l'État. Il faut que les métaux soient à côté. C'est un long juge d'instruction. Il y a des ne pe, peuvent pas prendre de l'argent pour l'État.

Moteur que que vous mettez là-dedans, blé doux, ça je dis à, à peu près. C'est des moteurs usagés qui sont, c'est des moteurs ridicules, c'est des rifobiches. Et je me dis, défi pour venir me prouver, des moteurs neuf. Hein? Parce que je suis un sérieux number. Yo. Et je me dis, je ne parle pas avec nous aujourd'hui, en tout cas, que je L'argent que prêté dans BNC pour, te, pour te faire Central varie, 30 millions de dollars, pas 10 millions de dollars qui est dépensé là-dedans. L'argent dépensé pour aller faire l'autre bail, pour faire usine dans l'autre pays pour faire l'autre entreprise remonter. Même central varie qui était pour l'État. Même l'État ça a fait un contrat de 1.1 milliard de dollars. J'ai décidé de remettre le 9 pour. Pour me retirer tout. mettez sous côté parce que je suis pas bon. Je vais vous expliquer pour qui ça qui pas bon. De 1er octobre 2019 au 30 juin 2020. Jeudi à nous 18 juillet. L'État haïtien dépense 12 millions de dollars par mois pour bayer dans le pays. Ça veut dire 12 millions de dollars pour blackout chaque mois. Moi, en juin là, nous sommes dépensés 12 millions de dollars. Ça veut dire, ou vous même, ouvrier vous là. est-ce que vous fier de ça? Dans 12 millions de dollars, il y a 8,8 millions de dollars. C'est dans EDH qui passe. Ce n'est pas pour payer l'emploi, pour payer non? 8,8 millions de dollars pour bailler le courant. Combien de courant et d'H baille pour marcher Répond. nous même ouvriers, Pas quitter le monde, mettez-nous devant. Je ne pas camper, me ne monde pour nous collaborer ensemble. Pour nous mettre des d'H camper, je ne veux C'est pour ça que je prends Par exemple, je dis, avant de je parle avec moi, sur le réseau métropolitain, tu as 44 MW. Non 44 mégawatts là, Pelix 18, il by 25 ou quoi. Ça fait 25 plus 18. Ça fait 43, c'est ça EDH by 1 MW. Pour 8 millions 800 dollars. à la dehors, Parce que nous, bouquets, et je prends décision, me prend, me je dit ma mettre lumière je L'homme fait, fait pour nous. Je n'a pas fait choix pour être. Moi aller, moi-même. Même fait choix parce que même j'aime mettre 4 moteurs au Kai qui, est, qui, est, qui, qui est équivalent à 5,4 MW. Je mettre 4 moteurs grave, qui est équivalent à 4 MW. Juste pendant ma là, que je là, il n'y a pas de jambes Est-ce que c'est normal? Et puis, aujourd'hui, je prends une décision. Et puis nous n'avons pas de PDM. Est-ce que le normal, je vais acheter des moteurs, c'est des moteurs, l'État, ou tu as acheté des moteurs, tout moteur ensemble, ont coûté 2,3 millions de dollars. Nous avons découvert des moteurs, tu as serré un moteur, 8 moteurs, jusqu'à un moteur pas synchronisé. Qu'il a moua. pour le format, hier, yeah. pour le format daté de janvier 2020, comme un cob pour le moteur, tu as synchronisé 90 000 dollars. Comment un pour le moteur? Si aviez synchronisé 90 000 Ça veut dire que le moteur coûte 2 300 000 et puis 180 000 fait. Tu vas Même qu pas, pas qu jamais quantité courante le moteur Méchanceté. Est-ce que aïe, nous comprenons ça normal? Méchanceté, crime. C'est des crimes contre l'humanité. Ouvrier aïe, dans EDH, c'est ça. Syndicat, c'est pour nous, avec nous, je parle. Se pou nan al pose kesyon jodi ya, al pose, moun kap dirije DHO, syndika, fon renyo avek yo, ma vre nou gouman peson, al di yo, sa prezident di ya, eske, bon moun eksplikasyon sou li. Se pou sa nou la, nou menm ki nan, nan syndika, di yo, man nou eksplikasyon sou sa, kouman fe moten o kayo pa sinkonize depi mwa fevriye, yo pal douze koronaviris ?

Se pou sa sa te vwe 2021, pou ba la rete jan liya, pou la soleil, pour, pour tourne, bien, ça, Mais Mais gêner, te toune outou di sole, epi pou el toune su el mem. Se outou di sole net la pou toune, li pa pou ka toune sou li yon go. Ebe men pou ki sa outou e prezident? Men pou ki sa? Yo tou e prezident paske prezident jovenel, koupe kontra sou jener, te genye avèk l'Etat, yon kontra malat chong, yon kontra sou debout de papye, kote ki negwita pransone l'Etat a, 12 milyon dola Ameriken san kon pep pa gen kouran. La an Dominika ne gen kouran, pep la gen kouran. Men, Dimitri vob, le vob, la fami vob, deside pou ki Haiti pa gen kouran. Men, men, se so, pou ki sa nou redijon pep kon sa? E wap pou ki, ou ife pilon kom si, ou santin ego pa gen konses, se yo de gen konses mba kon etaprivi nan nivou, pou al asasin an chev deta. E pou sa, yo tou ye jov nan moriz wey, tu nous bien tu pas comme si on et pour les autres, Toure Jovenal oui parce que le voulait mettre courant dans pays parce que les dit fois que pays a courant 24 sur 24 et il décide gomme avec mais il a pas tant des raisons et puis tu assassiner et avant ça le président Jovenel fait président Jovenal Maurice il fait de paix m'aller pour pays central ça qui pour l'état central va que me l'état m'a oui tu me dit vous êtes Nou sot pale avek nou de sentral okap. Nou sot pale avek nou de sentral go naiv. An vam rive sou sentral bare avek nou an balede sak rive Jeremia. Ou men mou vwe E.D.H. Mda an men pou nou wè sak rive Jeremia. Koman nou wèl? 3 moteur 9 ki nou kwen. Chak moteur. 1350 kilowatt. Sa ve di 1.3 megawatt. Jérémy a besoin de 2.2 MW pour qu'on soit 24 sur 24. Et puis il y a 4 MW qui n'ont qu'un, il va l'installer. Jérémy a trois heures de temps pour qu'on bajou. Comment nous on ça Et des ça, besoin de ressusciter pour mettre sur le monde. Comment nous voulons voit Mes amis, ressaisis-nous. Reprenez-nous. Pas qu'il y bien ben caché l'ombrite encore, à faire courant ça, à qui même j'aime des sur sur réseaux sociaux, on peut qui te dit ancien président qui te dit, de pon, monde parle de affaire, a dit des les mots, parler d'affaires pour un pays à Le pays craser déjà, le pays en déjà. Je dis assez pour un lumen. Mais pour lumen, c'est nous qui pour camper Nous <coughs> ne pas quand général sans soldat. Le peuple, on comprend nous déjà. Nous camper déjà. Parce que nous été chauffé tête nous, depuis qu'il parler avec nous. 15 octobre 2019, on comprend nous. Mè, ouvre nan, nan IDH yo, syndikar. Jo di a sa vek nou mak pale. Mwen ta mè pou moun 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 defi pou yo di mke, nan fèy de wout pou yi prezime gen gen nan men lè lè kon fèy de wout pou lè lè revoke, pou lè lè fèy chas ou sosya nan IDH. Men lè fèy de wout pou ke to a motè paret nan kwen, nan sentral, jeremi an kon. Se fèy de wout sa, prezime gen. Lè kon fèy de wout pou ke l'Etat yi sep, pape, payer 8 millions de dollars pour 1 MW. Ça dit, EDH pape, pape, utilisé 8,8 millions de dollars pour le produit 1 MW. On gagne 1 MW toujours, je dis. C'est mission, ça me gagné. Monsieur a gagné pour 8,8 millions de dollars dépensés, mais pour EDH produit 100 MW, 150 MW, 130 MW. C'est mission, ça rien. Il a émission pour une mission pour faire chasse so, aux sociétés dans EDH. Il y a émission pour une mission pour collaborer pour que réforme qui vous faites dans le secteur, je ne commence à aller continuer. Varue varue 2, espace, les continuer. Centrale électrique. VARE 2, Il y a un espace pour les 4 moteurs, 18.8 MW. Ça veut dire qu'on contrôle 18.8 multiplié par 4. 2 fois 18, 36, 4 fois 18, 72, 4 fois 8, 32. Ça fait 75 points. 2 MW plus ou moins. Pour, pour, pour varier deux. Pour un autre. Nous-mêmes, Captain pour nous poser. Je vais parler de ouvriers, syndicat, de syndicats. Gauche vous avez une question. Expliquez-nous ça, Président. Pour expliquer-nous comment... Maintenant, je dis C'est la deuxième phase de la là. Maintenant, mais pas bly, pour la deuxième phase de la faite Pour le Président, le 7 février 2021. Pour la terre tourne autour d'elle-même, mais elle tourne autour du soleil. Papes, tout nous, tout elle ne pas autour d'elle-même. Ça veut dire, et eh, fait des moteurs 18.8 MW. Dernière centrale, MONE est installée. nous allons aller sur YouTube, n'importe journaliste, elle regarde des centrales, que mon a 140 MW, que M'en a installé, Nicaragua, en 2017. Ça veut dire, centrale va eux. Deux, 75 2 moins d'il nous allons mettre 75.2 MW. Et centrale, VAU. 1. Les bales 5 moteurs. 5 moteurs de 18,8 MW. 5 fois 18 bon, 90, c'est ça. Ça veut dire que c'est plus ou moins entre 2 centrales, 5 fois 8. En deux centrales, nous avons an nou environ 188 mégawatts. Oh, si, mais pas oublié, pourquoi produire 188 mégawatts va sur deux centrales Deux centrales, ça, il y en a pas même qu'à non. Mais vous parlez d'un, il y le président Baïmenti, ça, il est trop haut. Le président, c'est Mais il n'y a pas que jour pour dire que les moteurs qu'on a fait longtemps, quand ils sont arrivés jusqu'à 10 mégawatts, comme pire, aujourd'hui, il y a un blanc construit des moteurs qui arrivent jusqu'à 20 mégawatts. Il n'y a pas que ça. Même gros, mais avantage il y a nos nouveaux moteurs qui vont être mon maintenant nous l'installer les cap installer capaïsien installe, gonaïve Evaou. il et a une turbine qui a l'installer. installée yo il va pas le bouler mazout ma, ma seulement c'est Se des moteurs multi fioles ou bien dual fuel jambes blanc dia ça veut dire il y a pas que bouler mazout gaz na, na, naturel, naturel. ça veut dire automatiquement installé au cas commence le travail. en attendant que nous connaissons kon, tout, comme tout dit nous ça un gros travail qui commence fait qui pour permettre que le gaz naturel là qui son paquet l'argent pour dépenser pour un terminal gaz gaz et, et, et naturel gon l'autre forme que au fait gaz naturel là qu'on a au comprimé. Ça veut dire que gaz naturel tant le gaz naturel comprimé venir les gon volume les un volume de 1 à 10 ou bien à 20 bon pas songer exactement en fait le gaz naturel là les ça veut dire Ou liyo ke pou ta vin avek ontre le gaz chak jou, ou re nou avek ontre le l fo kwen jou. E ap kon dispositif pou pase l, nou, e, e, nou sistem pou vin al, al, al eta likid pou vin gen elen diye kou bezwen ki se, ki se gaz na, na, natyrel likifiye li kou bezwen pou mote yo se vi. E pa bliye, tout sa nap palea pou ki sa se wout sa nou pran, Son jan, lè nou rive ou final nan gaz nan naturel la, nap travay pou ke yon kWh ke nou produy koute nou ant 8 et 10 centime. Pas kon an prinsip, jodi ya, elektrisite da Haiti ap produy 1 kWh, gen de lè l koute l 30 centime, si se ou diesel, ou mazout li kon koute l 28 centime, 27 centime. Kou de produksyon pa pa kWh ke EDH ap produy jodi ya, Dit, normal, alors je vais nous tendre ça et comprendre parce que qu'est-ce qui s'est passé? Na yo fait crime, yo fait crime, yo fait crime chaque monde qui prêt pour faire fond bagaille pour Haïti, moi d'ailleurs yo tuer. Si vous pas ka tuer comme si yo fait passer comme un criminel et vous fait le requitter. S'il peut. Jovenel Moïse seul ça Jovenel Moïse pas de fait cette tête lui pas de sécuriser. Si Jovenel Moïse était juste bas tête lui en sécurité seulement, à part de sécurité matérielle et balé yo, Jovennal pa pas mourir. E se ki Filip te la, eske Jouvenel ta pa sasini? Pezi mi, pezi mi, pezi mi. Si nan ki pa ta reta ou, ou te sedante, ki diferans ou ta pe fe, ki so panse ou te kapote kom diferans? Premierman, mi su ki prezident Jouvenel pa ta pou mou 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 ya. A bon? Mou panse sa? Mou panse sa. Dezemman, probleme seki ou te sa pa ta prezi la. Non selman nou tap mette struktu, nou tap ede prezident kompran e force pou yo bay peya bonjan sekurite. Dezyemman, nou tap force tout pou gen baraj sosyal ki pou fet pou jwen yo batombe nan delinkans e juvenil ki yo tombe ya. Bon, mte fè kampay ansam ak prezident Jovenel e mbak ap di mte proche, mte fè kampay ansam e mte remen e diskoul yo, mte remen projel yo. Siyotou elektrifye tout peyi, yon prezident son bagay ki tap tre bon, ki te tre bon e baraj ki yo tap fè pou pote blou. By paysans, boi, agriculteurs chinois, et, et, et pour production nationale la, Oui, je pense que je suis influencé. Et si je là, encore une fois, me il va mourir. Mais l'autre, il n'y pas de Dans quel monde nous avons quitté pour toutes les dans le pays, toutes les qui dans pays, pour nous de Dans quel monde nous un premier attentat complot sur le président en janvier, et puis, on n'est pas fait, ce suis assassiné en juillet. Ça va passer. Assassiné le président auto c'était proche président auto un peu le monde qui pense ça et eh ben tout t'a mort tout t'a le tout t'a mort on ne prend ça en compte dans qui monde on a connu le premier attentat complot sur président en janvier et puis rien pas fait jusqu'à ce assassiné en juillet Non, non ça, ça, ça va passer le bon, monde qui le président auto c'était proche président auto un peu le monde qui pense ça et ben tout t'a mort le tout t'a mort le va priver bon est-ce que vous pensez ça crever président jovan ou même le président ça va ça

on peut garantis qu'elle sera Il y a 20 travail pour développer un pays d'haïti où à neutraliser. neutralisée. Il n'y a pas de personne qui ne peut pas... Mais parce que, si on là, fait... c'est même barré à la soute à la... Ça, ça, pas président. C'est même barré à l'envoi de faire Ça. à Mais c'est ça, le président Giovenel est hésitant. Pas... Le président Giovenel, son aiguille, son pelé, plutôt que M. Talampé, où il a fait pasteur. Parce que comment vous voulez dire, on n'avez pas de système, comment puis pouvez ça Comment vous voulez dire, on n'avez pas d'aide des nègres qui fait des millions par semaine, ou bien qui ont milliards de dollars dans le 20 blackout dans le pays. Comment on pense qu'on va battre ce système et pouvoir pas même contrôler la sécurité yeah. Pourquoi on va contrôler la sécurité Moi-même, je dis que ça, c'est des questions, c'est des choses pour n'importe quel monde qui veut à Haïti, qui veut côté de l'Iviane, nous allons l'obliger à travailler sur nous. Il faut que nous suspendions la question d'importation. Abusives, c'est des choses qu'on a faire en Haïti. Tu as du riz, tu n'as pas de tomates, tu as l'huile. C'est ici en Haïti pour faire. Je c'est ici pour faire. Poule, c'est nous qui faire pour l'eau. Koman wou vle dim, tout san kap prodwi, nou kite mafya lot peyi kontrole l, peyi politisyen na iti, epi nou menm krasi prodiksyen nasyonal. Mm. Ap aksepton seri de ed kap tchye peyi. Premiyaman, sa wèzien jovenel de fey, sa, nipot wèzien fey, se di blan, si wouble, pa ban ed ankor. Ed ou kon, pa ban ed, nou wèzien ed. Gi, ekonomikman, ki jan viv nou, jodi? Ou ba wè, son gran propritatè riyan mè, ou wè kon mè jadèm nè. Non, gen ti biznes, gen ti koto md ya la. Ok. okay. Mba bezon apil pou mbi viv, mba bezon apil pou kem gwa tan. Yeah, yeah. Dok mwen gen, mwen gen tout sa mwen vle pou kem gwa tan. Yeah. Donk, sol sa mwen ki wete pou mwen ap fete chak jou, se pe pa yise mwen kap viv tak ou moun. Efektivman. E komadeke Filip fèk lage loun ou diyo, yaswa, eh, dap tou kembella. E an kou itande ki sak lide Hollandi, basi el fonte pale asama vek pepli, li pale vek peya. E an kou itande ki sak komadeke Filip di nan ti, voy sa ke lage yaswa. Tande sa. Dakinye. Il y a des qui sont Bahamas, qui à la police nationale, à l'armée d'Haïti, à la Bessam. L'État haïtien refuse de prendre responsabilité pour le pays à sécurité. Il n'y aucune volonté politique de la part de l'État haïtien. Nous, les gens qui ont dit ces paysans, vraiment, vouloir le phénomène de ça m'a fait que que ils était organisé en même campagne qu'on ça pour faire nous-mêmes. Ils était fait, des bandits mais qu'il est contrôlé par ces cailles-bas-cailles. Pèlerin. Laboule. Pétionville. Fait que tout a ici, mette deux bras au bout nous dire, mes amis, Kenyan n'a pas de temps. Force Kenyan n'a pas Il n'y Mais pas de volonté politique. Pour résoudre le problème, non? Le problème, non, là, est une pire aide. Mais après, Que nous avons assez de policiers. Nous avons assez de militaires. Donc, il bien y a assez d'agents bien, bestaples. Que si l'État haïtien te voulait neutraliser, mais c'est ça, comme si c'était un deuil, que t'es as pu Si l'État haïtien te prend conscience et de prendre disposition pour faire ça que tu étape par étape, j'en suis posé les l'inconscient, j'en ai toujours remis, dans 90 jours, sécurité, stabilité, tu as blayé ce pays. Mais c'est pas ça que vous voulez. c'est pour vous le bon. Et sécurité, c'est pour y'a le bon. Ils ont fait plus de temps sur le pouvoir et le patron international la, plus a pillé plus de ressources pays. Je dis à la mission SAGNE, elle n'a pas gagné un Et ils ont voulu que la mission fasse un pilot en Haïti pour contrôler, pour continuer à et créer des ressources noires. Donc je dis à comme commune de devant le Conseil de sécurité, pour transformer la mission en mission onusienne, on ils ont organisé ce so, qu'ils ont fait là. Tout ce qu'ils ont fait -a, là, mes amis, c'est... C'est exprès au fait. C'est détruit, c'est crasé c'est crassé, c'est Ça ne va pas dire rien si 10, 15, 20 haïtiens perdent la vie. Ça va pas dire rien si tout le monde bagarre à l'école. Ça ne va pas dire rien si la misère finit avec tout le peuple. Pourvu qu'ils rejoignent ça a besoin. Donc, peuple, moi, toute question, bah, on sécurité, des insécurité Que bandit, tout, partout, ba tout. Il n'y pas qu'à contrôler C'est pas vrai. C'est vrai ou pas vrai. C'est eux qui organisent. C'est eux qui font C'est eux qui contrôlent toute toute force. C'est eux qui contrôlent. Et encore une fois, on haïti il y a force qui peut neutraliser ce phénomène-là. Si il y a une volonté politique, vraiment, pour les jeunes, une solution durable à problème-là. Donc, ouvergine. Tout ce qu'on a là, c'est showbiz. La vie ne va pas être pour vous Il ça. Force, nous, il en prison sur la force. Et que l'État, il contrôle sur la, les... si on te veut il y a voulu, pris. Donc ouvrez sur lui. Donc, ouvergine. Yes. Merci. Tout son chaud. Très bien. C'était Koman nagyo Filipe, e eh ben justman ki te eh, feti intervensyon sa pou li te e di, di pepla, efektivman ki sal kompren de remonte sa ki fet eh, nan fenomen ansekurite sa. Alors, remonte nagyo fe nan e mouvman e kout zam kap demare nan tout kati nan Bordeaux-Prince lan, se yon programasyon. E son programasyon, efektivman vre, nagyo bezwen pou ke apre tout bataye ou fin febru te vina avek ou fos multinasyonal gou men fos se tout moun di ke fos multinasyonal se si fos multinasyonal se la kom si depou di kon sa ke fos sa pa vin reglanye se kom si mda di yo tou fos anti se gangouye yo tou fos anti se gangouye <laughs> so, yo fos anti se gela se ou te metel yo pa vle li rezon padan ke nou te kampe nou te di ke mesye dam, kesyon bagay fos multinasyonal nap pale ya, li pap vin reglanye la li pap vin fanyen la ebe, tout lende ap di la Se, se atake, nagyo te atap-atake nou. E, negyo, se kom si mna djou yo akizo kom moun ki ba avle poulem nan rezoun. Nou konon ekip neg ap vin la, nou konprenn situasyon an, e nou konprenn rezon ki fe ap vin la, e mge tante kouwe ou papri glan en. Ebe, yo ap ese atake nou. Ebe, monsher. E, ok? Nape, nou konprenn sa kap pase ya. Ok? Nou konprenn sa kap pase ya. Comment ça va passer N'est-ce qu'il y a des méchants N'est-ce qu'il y pays sa sont dans la situation qu'ils trouvent là Ils ont décidé qu'ils dans niveau ça. Même quoi que le peuple soit là, parce que population intelligent nou pa Nous ne sommes pas égarés. Nous faire pour nous permettre de sortir dans ça. Maintenant, et bam di me dire, bagaille, c'est... an pil plente ke mou y se vwa, an pil misaj, mou y se vwa sou yon situasyon kap ka devlopi, e, la komine de Port-au-Bresse. Alors, Tabard, Zelma, Etionville, e, Port-au-Bresse. Un, m'ap di avèk la polis nasyonal da Haiti, mesye, Eske son plan nou genyen pou ke nou fè pepl la disparet polis la ou bien? Son foli nou genyen? Eske nou konen majorite blendé kap domi sou ta yo polan? Kap domi devonsè y de biznis nan komin taba? Kom si blendé sa yo, depi yo soti le swa, kelke sa joun gason yo kwaze sou motosiklet, depi l fè 8 or di swa, yo prene glal fizye li epi yo medji fè soli. Et DCPJ, tellement comme si irresponsable, n'a fait via l'arrestation, si on fait l'amitié de tout le monde, il y a chance pour le monde de ne pas tuer, il arrête tout le monde de se comme quoi qu'il attribue avec un, il attaché avec en base gang dans e le pays. Et puis, il on a une enquête, il y a un jeune garçon n'a pas gagné avec gang, rien du tout. Par exemple, il y a des gens qui disent que l'arrestation que la police te fait faite dans un hôtel dans une zone silo. Tout pour 75. nan gyo a rete de jen gwa so. Yon gen yon kat elektoral, ki gwen adres, zon kazo, e zon kwa demisyon sat, zon sat kwa demisyon. Zon ten wame wè. E, Apre sa lot lanse Delma. Pou foli polisye wè, yon sot valet afya, yon sot fime boz, bouche senti, bouche bouch koulev, kom si, pou yo montre ke yo, fe, yo travè a fè, yo gade yi vizaj, yon gason solman, yo di ne gyo nan gang. Epi yo ose, pren sakit ki gen, piyes si identitel, ki sou ki, gen adres sat lan, yo di li soti nan gang, chen me chan kwa demisyon. Yo pren deya, yo vore de CPJ. De CPJ, san menen piyes anket, li tou preme si yo metè, asosya sou mal fète, e, e, e komare le kidnapè, tel bagaille c'est ukita mette photo nèg la sous site bagay PNH comme kidnapper oui comme méchant oui ouais comme si c'était si un pays tout a pris comme pour dédommager jeune ça yo alors quand imagine une quantité jeune gars ou quand ga, imagine une quantité jeune garçon que la police assassine, assassiné dans pays ça ou peut ka imagine une quantité jeune garçon que la police assassine, sous base que comme si na du gon que tel bagaille que tel bagay, bagay. nous méchants Et m'a dis, nous nous même tout comme police qui a fait ça Mwen le pwesevon mwen mweni mwori pi mal pase chien bo katedral. Ya, yeah, mwen mwen sa yi. E, pase kama li egziste. Nou sou ekip santifosan beye visye. Nou vol le pase hizo. E nou an a kidnapping tou. Nou an vi riche. Nou an bisye pase tout moun. O jen gason kou bel telefon nan men nou wese nou pranage el. Depi nou wene nou parage. Nou kitan dizi se gang. Nou vol lopase sou bakone. Nou rente nan tout zak malounet. Nou nan gang. Nou nan tout zak malounet. E pi nap tchie jen gason nan porto mwese la. Mwen mwen sa. la polisi ap kre a zinstitisyon, polisi ap detwensitisyon. E me espere ke pepla fe batay pou ke l fè alè pou vik ki posib pou l deba se peyi ya de kolon gang sa yo pou ke yo fè yon lavajen la, la polisi lan ou yotire depi se pi polisi vole yo pou ke nou kapap prop te peyi ya. Poske m gantin sin bafel pi ta pral pi tris e pi ta pi grav. Pase polisye ou mechand. Polisye yo, algoum avek bandi. Le ou di, ou oh, inou an difikilte na pande renfo. Bandi kwen se nou? Le di, sove msove, manti, manti wii, se zam nan lbezen volo pou lvo yivon bandi ya. I di ou te pren zam nan, ou il bi zam nan pedi. E bi zam sa, ale nou bas gang. Yivon ni, pou katoube semen do la Amerike. Chak polisye, wè ki nan chas ou uta yo pou la son volo. Yem gen mbay plis dosye wè. Oui. Paske mespere ke plis konfiansi wè fè mwen. Ay, fok gen son, fok gen ti audio, fok gen ti imaj. Ban gang. Ou mechant wop. Ban sans ave. Nou tshuyen jen gason, malan da peyi ya. Ou detwoyen pil jen gason. Yem kweke, sa yo pa karite yon pe ni. Nan yon pa ka iti impuni. Se nou krimine l'ampil. Ya yeah, nou krimine l'ampil. Nou mechavè kon pep. E san ap fè a, fò nou konen yon gè de konsekans, paske, moun peyi pa ka foksyone kon sa, e, polisi toube nan vol, e, yap fimi, yap val etafi, ya ou sou tan kousan so pa konen. Yo pa ben, yo senti fo. Yap dormi devan bizis bou los. Sou yotay yo pou. Yap ve biz. Yap, yap boye sa ched loun do chas. Senti, senti maya se pase yo pa gen. Boko de mwazal ki dim kon sa gole yon polise kembel. Alon kampe li. Avin pose l kesyon, eske l dan gang. De mwazal la di kon sa, nega kampe, o, oh, eske yon ma dan gang ou ye? Ki jan son kon bi febye fet kon sa? Kom si, os, kom si nan na san formasyon nega, kankou moun ki pat pase nan akademi. Nega kampe di mwazal la, o, mwazal la mwawo. Sak pase? Kote jen telefon ki nan molan? Kote jen kop prache tel? Ki an zangon bye fet kon sa? Eskona gang? Ki an chef gang kapje ou? Ki es? Demoze la di le toni? Negla kap ki desen vin pose l kestyon. Sante negla paske vide la tete, elman a senti fo. Yeah man, freshman. En tout ka, m espere bon policye yo. Mè m dezolé. M baide la polis yon apil la nou fwase. M espere nou nan nou mèm ki bon policye. E depè ya e, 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 netwaye PNH la. Paske, santi fò sa yo, santi ben sa yo, ban volè sa yo gwen ekte gre la polis la, ban ambisye sa yo, ne kap yap fizye moun pou yo volò bagay moun, yap volò masjin moun, yon an tout zak malounet. E pi yo pan se yo karkize moun volè. <laughs> e, ou e, moun kompren nou, se yo gwen do a volè, paske se yo klegal. Volò legal. <laughs> polisye volò legal. Owen, ou e ki polisye gang, Yop, yop, dwi yop penopilasyon tout kote. Mantor, pa ganyan kap fet. Baye popilasyon mantor. Owi, oh oui, nou touye kazi kezbandi. Nou touye dizbandi mantor. Bon ba mounke video yo. An visye. Mwen men, mem, kom emisyon pa mwen yo se emisyon nap kombat patron nou. Patron nou kom vole. Men si m dap fe emisyon pou m bale de gang. Ndap, ndap, ndap nda nda rive sou nou. Ndap poutre, ndap dezadeye nou. Kom pa vremen go emisyon. Ki, ki base sou nou se gang. Ndap, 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 ndap rive sou nou. Paske, m'estime ki le m'a pale de gose gang, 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 nan m'vèm fèm plus promosyon pou nou, m'sati nou vini sati nou gen plus vale, e gang yo vini sati yo gen plus vale. Le moun pale de yo trop, yo vini sati yo anle, yo gen vale, e sakè misyon, m'a interese pale de gang. M'gale di den nou. Tout moun konè y vo lò nou ye, gang nou ye. Kisi kon l'Etat anle? Kon l'Etat dwe asume responsabilite lè? Ok? Ok? Et c'est l'État. L'État peut-être qu'il a assumé responsabilité. Li, et puis pour... pour pour Comme si c'était pas assez payé à des négoires. Et pour le faire. faut que l'État ça, pas des connivances avec les qui sont dans le secteur privé. Zab nan. Et je dis un plus gros business là. Et qui marche marché dans un moment, c'est business carouche là. Et vous la police déployée, vous avez besoin de vous occuper. Mais qui a là, on est... Bien sûr, on a assuré ce même salle. On est... Lui, tout connaît quand c'était profit qu'il a gagné. Là, fait profit, il a fait gros l'argent. OK Men yonjou koujodi ya, yonjou koujodi ya, verite ava etabli. Verite ava etabli. Madame Martine Moïse, kouraj. Kouraj, madame. Konen ke, depouwe ou patrive asasino la, a chak mouman ou konen ke ya frapou. Men pa pe. Neye pa pe, ou pase nan sal razwa, ebe mon cher, se ti tras ki kite sou, si se prezidant ki asasine, pa gen problem, nou pran l, men ap batay. Nap batay nou pap kampe. E grasa Dje, nou kon Gifilip, ki kwenke dosye choufnen Moise pa kapab rete impuni, krim sa pa ka rete impuni, e Gifilip kwenke fok nou batay. Madame Martine mabdou ke ou pap pou kontou, ou pap jom pou kontou, e nou kampe bo kote ou. Nou kampe bo kote ou, fok verite etabli nan kat dosye sa, ki se asasina, chef de ta peyi an, premye sitwa enasyon an, ke pepl a te vote, ki te prezident, ki te vin 58e prezident da Haiti, ki re le Jovenel Moïse. E nap kontinye batay, paske se nan batay, e ki nou kapab libere pe yisa. Madame Martine, ou pa pou konto. Ou pa pou jem pou konto. Kouraj, pe yian, yon apou komprenne efektiveman konba Jovenel Moïse tap fe pou libere pe yisa. menm syo ke yon jou koujou diya l'histoire ban rizon. Koumba pap kampe. Gifilip deside men nou batay en nou e ou deside asasine el takou joun ven el. Nen gifilip prudan, gifilip kampe, li reziste an ba mechanyo. Men djou ke koumba pap kampe. Di pou yon responsabilite el pou l'fe batay sa. Men el diyo klerman, batal la pak akampe. Il pak akampe vwe. E nou pran responsabilite nou, pou batal sa fèt e pou nou delivre komba. Pweske mkwe ke, ke jen di lan se yon sel revolisyon ki kapab sove peyi sa. Pag yon lot posibilite, pag yon lot kou kapase pou liber Haiti. Sel yon revolisyon ki kapab ou etir Haiti lan sa kel touvel lan. Tout Haitien, pou ki embrase revolisyon pou liberasyon peyisa. Manchet nou, se zouti nou. Rach nou, se sol zouti nou. Koutou nou, se sol zouti nou. Enbe kebel, kebel pou nou liberi peyisa. Jouvenel moujite gouman pil. Me sistem nan manjil, nou kompren nou menm kompep. An kampi batay. Paske si atrave batay, Eke nap kapab bemet ke peyi sa soti efektiveman lantro difisil ke mesyo metel la. Kontinye pren responsabliten. Kontinye pren angajman pou peyi sa kapab soti nan sa ke l touvel la. Konba pa fasil. E pa ka fasil paske e eh, e eh, on sistem ki etabli nan peyi debi tout tan sa ki gen volume la jan sa a, ki freshman sot asasino prezident, e batakot sistem sa a, fò konen ke nou pa nap kapre la lejèr. Pa, pa pren lal pou blag, i sa kap fèt la, nap fèl, e nap fèl pou peyi sa sot nan sakil douvelle la. Ok? Me map di nou ki yon an kat dosi jov nan Moïse lan, neg yo ou etiri jan la gel sivil, yo prop ti jan la gel sivil, la gel sivil aktouman la kap viv gresye, E, <coughs> avèk ekip gang ni yo, menè yo deside pou yo sal pou yon mèdame nan, ki se Matin Moïse, nan dosi sa toujou. Menè ap di, mèsyo yo, nou te konè, nou te konè, e, e se sa e se pou nou fè tou, e se sol mwoyen pou nou kontinuè, e fè sa nan ap fè la yo. Menè Matin Moïse, ap gen pou li balè. la ap gen pou li pale, e la ap gen pou li di, ekzatouman sa lwè di. An mechan, an malfekte, an gang kote nou ye, an kriminel, an asasen, an teoris politik kote nou ye. An asasen e jovenel, bi nap vini rense a tout moun. Nap rense a tout moun. An vini sou baye normal kom si nou fin tiyon prezident, e pou nou rete pou nap betise avèk tout sitwayen. Ebe, eh bagen poublem. Jou va. Jou vien. Eba, eh Jouvenel nou asasine. Nou asasine l nou paske li eh tap kombat korupsyon. Nou asasine l paske ebe, li tap kestyon e volè. Ebe, eh yon jou koujou di ya Jouvenel Moïse. Ebe, eh justeman, ap jen justice te kamem. An mal fik te kote nou ye. Ebe, Mjou moun klas politik mechant, ta kwa sa sensa w mwen la, verite bon di yon bay vag. An gang, an kriminel. E sa map di, avek pou yon dam nan pape, neye pape, paske ou nan komba, mesye ou mechant, ton konen ou deja, e, yo atak ou an pil, yo atak ou an pil, yo goun, goun pati nan poyeto ki perdi, e se klas politik la ki eliminele, kouraj madame, m konen ke lop tan de sa yo frap yo papiti, men ap diyo, ou pa pou kontou, e nou papi chanm kiton nou batay sa, pou kontou, paske responsabilite sa, se pa pou jovenel deprel, men se, se pou peyi al deprel. Se nan ap di pepla, konte sou Gifilip, an nou konte sou Gifilip, pase m kwe ke, avek Gifilip, nan ap kapab, weti ra iti la sakil touvel la. Avek Gifilip, nan ka de revolisyon sa, nan ap kapab weti ra iti. Toutou an agy ap fe la. Se eleksyon, yo konen, sigen eleksyon, Matin Moriz ap abale ouze yo we. <laughs> sa yo konen we. Yo konen Matin Moriz ap fasil pou jounou an tent avek Gifilip we. Yo konen sa we. Yo, yo pe pou ke verite ap avine tabli. Yo pe pou ke, kom si mna jou Matin Moriz ap avine, Matin Mese yo. E eh, prepa e pou nou prepa e kandida nou. Si nou di pep remen nou. Si nou di peyi nou nan men nou. Mwen se met peyi nou. Prepa e kandida nou. Vina fonte lot moun. Vina fonte lot moun ban mal fèk te konten nou ye. Ban gang amiko. E mkwen ke e pep la sipoze fèk komba jan l'dou fèl la. Se son veritab responsabilite e, e nou pa kakite l fòk komba li kontinue. Aske Haiti sa ki nap gade la. Se Haiti pam, se Haiti pou, nou tout dwe goumen pou ke peyi sa a joun wot li. Nou ba akite peyi sa peri ap de pa fini nou kondisyon parey e, sou pretext ke nou pe nou se de vagabon, se de kriminel, nou ap pe negyo. Fwa nou goumen kont negyo aske peyi ya pa karite pou l disparet nou kondisyon parey. Non. Fwa gen yon barey ki pou fet. Fwa ka yi se konen Si nou la joudi ya, mek yos ki meten la, e moun sa yo dwe peye pou zak sa. Nou dwe fe yo peye. Basi krim lan, nan, il bagen nou arete yon pini. Oprene yo a proteje Ariel, yo a proteje Ariel, yo a proteje ekip yo, a yo a proteje asasen yo. Nen pou yo ka ave li, premye dam nan, ki se Matin Moïse. Jou va, jou vyen. An tou ka. Nap gome. Nap gome. Si peyi sa. Si peyi nou liye nou dwe fesan vle jan vle lèm pipi to la, la dal. Pake problem. Yon jou koujou di ya. Nava. Nava konen kishoy. Ok. Yon jou koujou di ya. Nava konen kishoy. An mal fik te abib. pan gang amiko, pan gang politik, pan asasin sektor privé, pan terorist sektor privé, pan mechant. Nèk amiko nan peyi d'Haïti. Ya ya, yon mè sè. Nèk amiko nan Haïti. Moun diyo kon tout bagay. Nèk gen pou n'peyi sa. Joseph Michel Mateli, eee, des problèmes, problème, gasson. Bon Dieu, compte tout bagaille. Si je venais le capacer dans la condition ça, pas de problème. Bon Dieu, dans celle-là, compte tout bagaille monsieur. Ça que fait là, nous comprenons. Noël et bon Dieu, dans celle-là, prenons. Bien. Yeah. Bon Dieu, dans celle-là, prenons. Vous me yon pas petit. Mais c'est vous me chaque gagne dans nous qui Men spiri pepla kompren. Nan nivou ki yo dwe pren responsabilite yo. Fasa situasyon sa. Ki nan peyi sa depi plus pase. E... To ala ne. Se mou kapab di pou ne yo fini peyi anet. Se apre asasyon nan jovenel. Pou yo fe tout moun. Pou yo preokipe l'esprit moun avèk fenomen ensekirite. Pou pa nanman de justice pou prezident jovenel. Yo kenbo nan ensekirite. Yo kenbo la. Ya fe krimso. Ya kidnapé moun. politisyen rish, ganga sapat rish, oligak koron pi, vin pi rish ke jan wote rish la, nan la jan sal, nan la jan krim, la jan kidnapping, la jan trafik d'organ, nan la jan drog, nan la jan wou dilapide kes l'Etat, wou vole lan l'Etat, nan tout kalite vie kontra, jan touche kou wokob, pa gen problem. Pep sa, yon jou, kou jodi ya, la va jan wote li. Nou mechan pi lwi, nou kriminelle anpil. Men yon jok koujodi ya, pepla ap joun wout li, e peyi an ap joun justice li avè nou. Men mal fèk te kote nou ye. Te kote ansam avè nou, pou emisyon sa, pou premi soti, an fò bèto pou jounè. Mab di nou mersi. Kè bon dje beni, chak gwen nan nou, ki tap tande, e gade emisyon an. Kè bon dje beni, Ha eti no, che yon wak. Kebela.